Se toujou yon plezi pou nou fè yon ti pale. Bon, e se sèten, bagay yo anpil, m pa konn si w te branche depi pratikman yè y ap rapòte w, si w te branche jodi a, e deba k ap fèt otou de kasasyon, gwoup moun ki te nan revolisyon ki jodi a gen pozisyon kasasyon, e non w ap site nan mitan deba sa. Ki pozisyon w, kote w kanpe? Pozisyon m pa chanje, se toujou menm pozisyon e m kwè ke minis Nader te pale dènyèman sou radyo Trajik, se pozisyon sa ak pozisyon pa m. Pozisyon fren, nou menm nou pa gen pwoblèm, nou pa la pou nou kraze anyen, men nou menm gen de moun nou p ap chita pale avè yo. Yè m te tande w, m te tande Roday, m te tande Shelson, m tande tout moun k ap pale, m tande, e m sot tande mesye Patrick Gilles, e m sot tande tout moun ki pale la yo, e mèt Lavoisier, mwen tande tout moun. Men mwen menm mwen di pozisyon m pa chanje. Premyèman, fren nou pa pral jwenn okenn gwoup moun k ap mande kasasyon. Se klè nou pa pral jwenn yo. Dezyèmman, mwen menm mwen klè avèk tout moun mwen pale. Nou fè yon seri de pwomès a yon pèp. Nou pwomèt yon revolisyon, yon chanjman estrikti peyi a. Se sa nou pwomèt. Mwen di a de moun sèlman. M poko janm gen yon gwoup politik ki vin pale de sa avè m. Ak de moun ke m konvèse, se yon ansyen minis, prezidan Jovenel, ki pa minis Nader non, yon lòt ansyen minis ki zanmi m, epi avèk pwofesè Lavoisier ke m pale. E yè ankò l te rele m aprè Shelson pale, mwen di pwofesè Lavoisier, nou menm nou pa okenn fren pou okenn moun. Nou pa pral frennen okenn bagay ki kab sove Ayiti. Sepandan, nou p ap rantre nan okenn pouvwa, nou p ap negosye okenn pouvwa, si nou menm nan revolisyon an, se pa nou ki gen dwa deside wout nou pral avèk gouvènman sa a. Paske nou fè de pwomès, fòk nou respekte l. Gen de tèt nan pouvwa egzekitif. Si kounye a la, pou sove la repiblik, nou te antann nou, fòk revolisyon gen youn nan tèt yo. Egzat. E dezyèmman, fòk jij kou de kasasyon sa a, se pa okenn jij ke Ariel Henry te nonmen. Sa se pozisyon pa m, se sa minis Nader te di dènyèman sou radyo Trajik, e sa se pozisyon fren. M kwè l klè. Ou klè, sa montre ke kèlkeswa desizyon gen dwa pran la depi se pou sove Ayiti, pa gen pwoblèm, men gen de kondisyon ke w poze. Ou p ap ka pral fè yon administrasyon nan yon sistèm la, epi pou konnen ke pou p ap lead bagay la, pou p ap lead, pou jis pou la konsa, konsa, pou revolisyon an pa lead ladan l. Vladimir, nou pwomèt pèp chanje, fò nou chanje estrikti peyi a. Kounye a, ou ta rantre nan yon bagay ak nèg sa yo, yo pral ba w 3 ministè. Kisa w ka fè avè l? Sèl jan w kab sove la repiblik, se si w gen youn nan tèt pouvwa egzekitif la, oubyen primati, oubyen laprezidans. Men senatè, senatè, gon bagay. Chita pale, epi w di men ki liy ke nou menm nou mande pou nou vrèman vre sa nou te pwomèt popilasyon an, pou nou jwenn li. Mwen m pa fren pou moun, nou pa pral frennen okenn moun, nou p ap kanpe anfas okenn moun ki panse yo kab jwenn solisyon, mwayenan ke yo respekte sa nou mande a la, nan de tèt pouvwa egzekitif la, fòk yo bay revolisyon an youn ladan yo. Dezyèmman, pa gen okenn jij ke Ariel Henry nonmen ki ka vin prezidan sou moun la, paske li mal nonmen. E twazyèmman, tout lòt bagay yo, nou pral reflechi kòman nou pral mete moun ki kab pou nou bay pèp la sekirite. Èske w gade, senatè, èske w gade aspè sa a tou? Paske isit, lè nèg ap jwenn pouvwa, se toujou gon bra entènasyonal la, swa vizib ou envizib, ki pote pouvwa a ba li. E menm lè w tande nèg ap pale de kasasyon, se si ke gen gon lòt bra tou k ap eseye pouse kasasyon an. Kounye a, ou menm kounye a la a, se si, depi sa m konprann, ki pa pral dakò ke lentènasyonal mennen w, kòman w pral jwe jwèt sa a kounye a la pou enpoze revolisyon an, menm si toutfwa ta gen youn nan de tèt sa yo. Anndan pouvwa konsa. Tande, tande. Premyèman, jwèt la se pa yon jwèt entènasyonal ni kasasyon. Mwen m pa kasasyon. Ok. Revolisyon an p ap swiv kasasyon. Revolisyon an di l ap chita ak tout moun ki vle chita pale Ayiti pou n jwenn yon solisyon pou Ayiti. Si gen yon gwoup moun ki di yo panse se la yo vle ale, ok. Al nan kasasyon yo. Men nou menm revolisyon an nou di nou menm pou n antre nan yon bagay, nou gen de kondisyon. Premyèman, fòk nou gen youn nan tèt yo, oubyen primati, oubyen laprezidans. Dezyèmman, tout ministè regalyen yo, fòk nou gen kontwòl sou yo pou n asire ke sekirite nou pwomèt la, stabilite nou pwomèt la, ke nou kab fè l vrèman. E twazyèmman, nèg ki nan bagay Ariel Henry te nonmen, yo pa kab nan sa. Mwen, m pre pou m chita pale depi moun yo vle l konsa yo vle pou yo jwenn yon solisyon konsa pou Ayiti, m pre pou m chita pale avè yo. Men jiskaprezan, jiska jodi a pandan m ap pale avè w la, nou pa chita pale ak okenn moun. Nou poko chita pale ak okenn. Èske sa rive ou pa genyen de diskisyon dirèk avèk DG Jeantel Joseph, ansyen kavalye Polka oubyen kavalye Polka nan kesyon sa ki li menm pran pozisyon klè k ap mennen deba otou de kasasyon, ou pa gen chita pale avèk li sou sa ou poze kòm kondisyon ou la ou menm? Mikwo Verite. Non, mwen gen dè mwa ke m pa pale ak DG Jeantel. Nou gen dè mwa nou pa pale. Dè mwa nou pa pale? Wi, gen dè mwa ke nou pa pale. Bon. Donk, Poukisa? Ou panse n te pale? Non, nou panse ke w pale. Non, m panse nou pale, wi. Moun yo di nou pale. Depi nou pale avèk Jeantel Joseph ki toujou di gen bon rapò, nou pale. Dènye fwa m te jwenn yon kominikasyon de DG a, se di l di m batri l, batri l dichaj, lè l gen batri l ap rele m. Bon, l pa janm rele m. Donk m pa gen okenn kominikasyon. Sa ki eksplike ke nou pa janm pale pandan dè mwa. Depi dè mwa nou pa pale. Pa gen anyen ki eksplike sa, nou just rete konsa, nou fèt nou pa pale? Bon, DG Jeantel pran wout kasasyon, mwen menm ak ekip pa n nou pran wout revolisyon. Se de bagay diferan. Ah bon? Se de bagay diferan. Men senatè, senatè. Lojik kasasyon. Nou pa pral nan lojik sa. Lojik nou an nou menm nou di, si kounya la pou Ayiti, pou stabilite, pou chanjman, pou yo pa di se nou menm k ap kraze peyi, pa vle jan nou di, nou pre pou n chita pale ak nenpòt ki gwoup moun, nenpòt ki gwoup ayisyen, nenpòt ki òganizasyon, mwayennan ke l konnen nan tout negosyasyon yo, youn nan de tèt pouvwa egzekitif la, fòk se revolisyon an ki genyen l nan men l. Senatè. Ki pou bay sekirite nan peyi a, fòk nou gen kontwòl sou yo paske se sa nou pwomèt pèp la. Nou pwomèt sekirite, stabilite nan 3 mwa. E pou sa, gon seri de bagay fòk nou gen kontwòl yo. Senatè, senatè. Pa okenn, okenn, okenn opsyon jij kasasyon ki nonmen pa Ariel Henry e ki te mal nonmen. Trè byen. Senatè. Bon bagay. Nou prè pou n chita avè yo, men nou poko chita ak okenn moun. E pa gen okenn moun ki kontakte n tou kòm gwoup politik. Men senatè, pwopozisyon m wè w fè la yo la, e kòmsi m wè pa gen nèg ki pral vin vle w, vle w, vle w, vle w rete bò kote yo non. E kòmsi m wè, si se pa yon batay ou mennen pou tèt ou, bon, m pa di pou tèt ou, se pa yon batay ou mennen avèk ekip ou pou peyi a, nèg pa p ba w pase konsa non, sa m ap gade la senatè. Si tout fwa ou gen yon volonte reyèl pou chanje sa. Ebyen, de tout fason, pou moun pa di se nou k bloke, nou di nèg yo ok men kondisyon n. Pwofesè Lavoisier te rele m yè pa egzanp, mwen di l, pwofesè Lavoisier, anvan m kòmanse pale ak nèg yo, pale avè yo, di yo èske yo dakò sa yo? Èske yo dakò prekondisyon sa yo? Depi yo dakò l, yo siyen yon bagay, yo di wi, nou pral batay ansanm. Men mwayenan ke revolisyon ap gen sa, mwayenan ke moun sa yo p ap kab prezidan peyi a, mwayenan men ki wout nou pral fè pou devlòpman dirab peyi a, m ap chita avè yo. N ap, nou tout ap chita avè yo. Vous suivez Senatè, Micro bon, Vérité. si m pran depi 7 fevriye, m wè kòman tout, kòman yo bare ou, kòman tout mouvman leve kanpe fèt pou pa atenn objektif la, sa w fikse. E m ap gade kounye a la, wè kwè, wè nou vin tonbe, nou vin tonbe nan, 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 e, e doktè, kòman, Micro Conille, Vérité. nou vin sòti nan Conille kounye a la, nou tonbe nan Fils-Aimé, e kounye a nou gen dwa tonbe, nou gen dwa pèdi se konsèy, konsèy 9 manm lan, epi nou pèdi Fils-Aimé a tou, epi nou tonbe nan kasasyon. E kòmsi m di kèt, anben, la kounye a la, Vous suivez Micro se ou pou degaje w, men kisa w pral fè kounye a la? Paske moun yo ap tann ou. Moun yo ap tann ou senatè. Kisa w pral fè? Paske lè m gade byen mwen menm nan je pa m, nan ti entèlijans pa m, m wè pa gen moun k ap ba w pase ditou. Men si pèsòn moun pa ba w pase, kòman w pral fè kounye a la? E alòske tout moun yo la ap tann ou senatè. Vladimir m ba w garanti revolisyon ap reyisi. M ba w garanti sa. E dènyèman m te pale ak Telfort m te di l sa. Revolisyon ap reyisi, n ap jwenn e n ap pran pouvwa kanmenm pou n transfòme Ayiti. Se yon kesyon de tan. Pa bliye, sa k rive Lasiri la, e 14 an wi nèg yo fè ap batay. Yo kanpe, yo konstan, yo kanpe sou sa yo vle. Yo pa vann tèt yo, yo pa vann nanm yo. E jodi a, tout moun ki t ap pale yo mal oblije ap konpoze avè yo. Paske yo menm yo te kwè, yo te gen detèminasyon. 14 an pou yo fè sa k rive Siri la, yo fè ap batay. Anpil ladan yo tonbe. Se 1 an sèlman wi, Vladimir. M pa vle m pa vle fin pran egzanp sa. M pa vle fin pran egzanp sa. Alò la, la, gen, ka gen dezakò avè w sou egzanp sa, senatè. 14 an, se pa san kanpe non, se kif kif wi. Non men m gade ki moun ki dèyè l tou, ki moun ki dèyè, ki bra k dèyè l tou. Gen moun ki alimante yo an tèm de zam, mwayen. Se de seri de moun yo te otrefwa te konn di teworis e jodi a se yo k revolisyonè. Bon sa se yon lòt bagay. Nou fè de batay, nou fè mobilizasyon politik nan lari, nou fè lòt bagay manifestasyon, nou fè de bagay, nou ekri l'ONU, nou al devan konsèy sekirite, tout se batay politik la pou nou kraze dan, pou nou retire dan nan bouch sistèm nan. Sistèm nan oblije batay avè l nan tout jan. Men pa bliye ke nèg sa yo menm yo te gen pouvwa e moun ki t ap ede yo. Nèg sa yo te gen moun ki t ap ba yo zam, ki t ap ba yo mwayen. Men nou menm nou avèk yon pèp ki pa gen mwayen. Menm lè l renmen, menm lè l anvi fè chanjman, pèp la pa kab vrèman vre soutni mouvman sa, paske se mouvman sa yo mande anpil lajan, anpil detèminasyon, anpil fòs. Donk kounye a la, li pran yon ti tan pou nou rive kote pou nou rive a. Men pa bliye, tout moun te alèz wi, tout moun te dakò Ariel Henry se wa nan peyi a, ke blan di Ariel Henry p ap fè yon pa wi. Se jis lè m vini an, Epi w tande m pale de revolisyon. Ki bò w te konn tande pale de bagay sa yo an Ayiti? Ki moun te mete. Rodaizo di bagay la, se vin jwenn ou te vin jwenn kesyon revolisyon an wi. Vous suivez Micro Vérité. Revèy te gentan pale de sa, se sa Roday di, ou menm ou vin jwenn li, bon ou vin rantre nan bagay la, se menm ekip la pou n frape. Micro Vérité. Kòman yon moun ta di yo t ap pale de revolisyon lè moun yo te anndan pouvwa? Donk èske w wè se yon bagay ki fè sans? Yo te anndan pouvwa, yo ret nan pouvwa, y ap fè rankont ak tout moun pouvwa, alò yo t ap fè revolisyon nan tann nou. Nou tout moun gran timoun, tout moun konprann. Mwen rantre an desanm, mwen lanse revolisyon, pèp mwen dakò l mache avè m, epi kèk woulibè vin pran woulib, men pa gon lòt moun, pa gon lòt gwoup moun ki kab di se yo menm. Se nou ki vin montre pèp la ke sa pa bon e sa ka chanje. Paske Ariel Henry te alèz, Ariel Henry t ap la a toujou. Si se pa mwen ki te rantre an desanm. Donk nou gen 12 mwa, nou gen 1 an. Mwen di pèp la ban mwen ti pasyans. Se pa ke nou lage, se pa ke nou pa rive kote pou nou rive a la. Batay la rèd, sistèm nan di, sistèm nan gen mwayen, sistèm nan kontwole tout sa k gen zam e nan men yo. Sistèm nan òganize tout bagay, tire sou avyon, tire sou moun, boule Solino, boule Vivi Mitchell, kraze moun, asasinen inosan, pou yo wè kòman yo kab jwenn yon jan pou yo kenbe pouvwa sa a. Yo enpoze n 9 vòlè kòm prezidan nou. Yo enpoze n tout bagay ke okenn pèp serye pa t ap aksepte. Donk se yon gwo batay k ap mennen an la a. E nan batay sa a, se nou menm sèlman k kanpe anfas. Paske nou menm nou pa nan negosye ak moun. Nou menm nou pa nan dyòb ak moun. Nou menm nou pa vin di moun fè n kado sa. Nou di nou menm kòm fòs revolisyonè, kòm moun ki di n ap travay pou yon lòt Ayiti, pou byen pèp ayisyen an, nou vle chita, men kondisyon. Reyini kondisyon sa yo, m ap chita avè w. M ap pale ak ekip mwen, n ap tande w, n ap wè si n kab fè yon wout pou Ayiti. Men an oken ka, nou pa ka aksepte dikta etranje, an oken ka, se pa blan an k ap vin deside, e an oken ka, revolisyon p ap janm vin la pou vin di w ban m ministè, fè m kado ministè. No. N ap vin di w men ki wout n ap pran. Ou dakò wout sa a? Men ki wout, men kisa nou pral fè avèk pwodiksyon nasyonal. Men kisa nou pral fè pou n limite enpòtasyon abiziv, tout sa k t ap fèt ann Ayiti. Men ki transfòmasyon nou pral fè nan kesyon edikasyon peyi a. Men kisa nou pral fè nan kesyon refòm agrè peyi a. Se sa yo. Nou pral chita, nou pral pale pou nou wè. Èske reyèlman vre nou kab fè yon wout ansanm, piske ni mwen, ni lòt gwoup yo, sèl pou sa n ap travay, se pou byennèt pèp ayisyen an, se pou bonè pèp ayisyen an. Donk se sa k fè m di w nou pre pou n chita avèk nenpòt moun, nenpòt gwoup moun ki pre pou tande nou e aksepte kondisyon n yo. Mèsi senatè Guy Philippe. E pou moun, pou moun nan dyaspora yo, pou moun ann Ayiti yo ki kwè nan revolisyon, k ap soutni revolisyon an, moralman, tout jan mwen di yo, pa dekouraje, kenbe la. Batay la long, batay la di, batay la rèd, men nou menm nou p ap flechi e n ap jwenn viktwa a.